Kòman w rele? Peterson. Kòman w rele manman w? Rosguerline. Rosguerline kisa? Kisa? Payout. Ki kote w t ap viv? Moun nan papa l. Nan Zidò. Ki kote w te lekòl? Kolèj Blondel. Kòman w rele papa w? Peter. Peter kisa? Peter Rachel. Ou pa t gen frè? Wi, m gen frè. Ka bay non frè w? Brightson Joseph. Ki kote w soti kounye a la? M sot Sen Rafayèl. Sa w t ap fè Sen Rafayèl? Se lakay yon bòkò m te ye. Bòkò a te pran m, li te tiye m kounye a la. Se lè li mouri a m santi kòmsi boutèy la kraze, kòmsi m pa jere ankò. Aprè sa m kouri, gen nan nèg, gen nan lòt nèg yo k ale, yo kouri, y ale katye Mori. Gen nan yo k ale Boulona, y al jwenn fanmi yo. Kounye a mwen, m jwenn yon machin. Kounye a m di chofè a m ap peye, paske m fè ti kòb an kech. M di chofè a m ap peye, kounye a chofè a di mwen, li di yon zonbi m ye, li pa pran m. Kòman w rele bòkò ou te lakay li a? Li te konn santi te sou mwen. Kòman w rele bòkò ou te lakay li a? Edi, bòkò Edi Sen Rafayèl. Sen Rafayèl? Wi. Kisa w te konn fè kay bòkò a? Kòmsi konn ban m kann pou li ka vann. Wouze jaden. Lè w te mouri a, èske w sonje nan ki mòg ou te ye? Nan ki mòg? Mòg ri 3. Peterson. Peterson, li rele, li di li te mouri. Li gen plizyè mwa. Nan mòg. Nan ki legliz fineray ou te chante? Nan ki legliz fineray ou te chante? Redford. Redford? Wi. Ok, kounye a, ok. Nan ki lekòl ou te ye? Kisa w vle pou n fè pou ou la kounye a? Pou nou voye m lakay. Voye lakay. Men pa yon pwoblèm. Kòman grann ou rele? Grann Chrisia. Grann rele Isia. Chrisia? Wi. Chrisia. Chrisia. Chrisia.